Bonjou frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Jodi a, mwen pote 10 fraz pou nou ke nou kapab di an anglè. 10 fraz ki trè enpòtan pou nou konnen an anglè. E pou lè nou rive Ozetazini pou nou pa gen pwoblèm. 10 fraz ke w ap bezwen memorize. Pa bliye pataje videyo a, like videyo a, save li, mete l nan favorites, mete l nan videyo favori w. Epi pataje, fè moun konnen bòn nouvèl la. E m pa chaje nou kòb pou sa. Se paske m renmen nou, m toujou ap fè rechèch pou nou, pou m ba nou enfòmasyon ke n ap bezwen ki pou ede nou. 10 fraz m pral ba nou, kòman pou nou di yo an anglè, pou lè nou rive isi pou nou pa sanble yon egare. Ok? M pral montre nou kòman pou nou salye. Kòman pou nou salye moun an premye. So, nimewo 1, an avan. Nimewo 1. Good morning. How are you doing? Bonjou, kòman w ye? Ou menm w ap reponn, si w santi w byen, w ap reponn, I'm doing fine. Sa tout Ayisyen konn sa, I'm doing fine. Sa se yon chante ki konsa. Tout Ayisyen konn pati sa. What is your name? Kòman w rele? Ou menm w ap reponn, My name is, mwen menm se Rony Janvier, so m ap reponn, My name is Rony Janvier. Ou menm si non se Marie, w ap reponn, My name is Marie, you know, Marie Joseph. Si non se Jean, My name is Jean. Si non se Pierre, ou di my name is Pierre. Ok? Sa se nimewo 1. Se konsa w salye. Si nou bezwen tande plis, w ap retounen videyo a pou w ka tande plis. E save li. Ok? Pa bliye, pa bliye pou n save videyo a. Nimewo 2. Let me see your passport. Ban m wè paspò w. Let me see your passport. Ban m wè paspò w. Nimewo 3. How long will you stay in the US? How long will you stay in the US? Konbyen tan w ap pase Ozetazini? Men w ap reponn, konbyen tan? Si se 3 mwa w ap fè, w ap di 3 months. Si se 2 years, e si se 2 ane w ap fè, w ap di 2 years. Si se 22 jou w ap fè, w ap di 22 days. Si se 30 jou, w ap di 30 days. Nimewo 4. Who is your sponsor? Kiyès moun ki sponsorize w? Ok, w ap bay non sponsor w la. Nimewo 5. What is your address? Ki adrès ou? What is your address? Epi ou gen dwa prezante adrès la nan ekri, ou prezante moun nan adrès la pou l wè ki adrès ou. Nimewo 6. What is your sponsor's phone number? What is your sponsor's phone number? Ki nimewo telefòn moun ki sponsorize w la? Epi w ap bay telefòn nan. What is your phone number? Ki nimewo telefòn pa w? What is your phone number? You know, w ap reponn, my phone number is that, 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 you know, whatever your phone number is. Nimewo 8. Do you need a translator? Do you need a translator? Èske w bezwen yon moun pou tradui pou ou? W ap di wi oubyen non. Sa depann de ou menm. Nimewo 9. I need someone to help me. Mwen bezwen yon moun pou ede m. I need someone to help me. Mwen bezwen yon moun pou ede m. E nimewo 10, si w gen pwoblèm, ou gen dwa di, I need to make a phone call. Mwen bezwen fè yon apèl. Ke Bondye kapab beni nou. Save videyo a, like it, pataje l, mete l nan favorite, tanzantan revize l, aprann fraz sa yo, pou lè nou vini isi pou nou pa gen pwoblèm. Ke Bondye kapab beni nou. I love you all. Ok, bye bye.